Wi, bèl demwazèl mwen an. Sa vle di m wè w ap pase la a, epi m gen lontan m kokobe nan ponyèt la, sa fè lontan m kokobe ladan l. Menm si w ap pase la a, w ap pase la a, epi si w ban m, ou lage yon bagay nan men m. Epi petèt m a manje yon bagay pandan jounen an, ou wè sa m di w? Ay, m kokobe nan ponyèt la la, m pa ka travay. Sa fè lontan. Sa fè lontan. Bon, kilè w gentan kokobe nan ponyèt sa a la? Kilè w gentan kokobe nan ponyèt sa a la? Sa fè lontan, sa fè lontan m kokobe nan ponyèt. Sa fè lontan. E pa ou menm fèk Talè m fèk sot ap pase la ou mande si w ka akonpanye m nan. Mwen menm ou te wè a? Wi, ou menm menm, devan an la. Kòman ou te wè m nan? Tankou nou menm gason Ayisyen, kòman nou fè ye konsa? Oh, gad kòman yon demwazèl frekan mesye. Kòman ou fè ap antre nan vi prive m konsa menm? Kounya m fèk sot kwaze avè w pou kounya ou gentan kokobe? Apa se yon frekan ou te ye? Papa, al fè wout ou tande men. Gade lè w nou. Al fè wout ou. Ale vouzan tande men. Konsa pou mwen sa ap antre nan vi prive moun oh kilè m gentan kokobe. Gad yon teyat. Ah malgre m gen rad koko m kokobe ou gentan rekonèt mwen. Monchè fout kokobe ankò tande menm. Jounen sa genlè pa bon pou mwen menm non men. Ale kounya pou ti manzè gentan wè se mwen. Pou gentan wè se mwen menm. Jounen sa pa bon pou mwen menm. Oh! Mousa, se pa se pa Yano? Gade misye! Sa ki anba? Apa non menm. Oh! Sa ki anba? Bon, jan sa w fè Yano menm? Bon, tout elèv lekòl ap mande pou ou menm. Y ap mande pou mwen. Bon, menm pwofesè ap mande, ap mande si m pa mò menm. Gade yon tande mesye menm. M la, m la monchè. Monchè m fè yon ti kite lekòl la, fè yon ti poze. Kounya m gen yon ti djòb la, m ap degaje m. Ki djòb sa Yano monchè? Lekòl pa pi gwo ke djòb la papa. Fò poze monchè. Bon, pa konn konbyen kòb m ap touche. A li pa bon Yano monchè. Oh, mesye. Ban m di w, ban m di w, m ka peye lekòl pou ou wi. Pou djòb nan, wè, yon ti djòb lari m jwenn la baz. A inifòm mwen k sou mwen la. Talè konsa lè w ka wè patwon an pase pran m la, m ap al travay nan lòt zòn. Ah, sa se ta wè la menm. Yo pran m nan zòn sa, yo lage m nan zòn sa. Demen yo pran m nan lòt zòn, apre demen m nan lòt zòn. Konsa m fè l wi. E yo menm pa pale menm. Tande, afè 3, 4 mil reyal nan yon jounen. Ou fè l wi. Yo malè menm pase. Pa gen pwoblèm. Mwen pòt la bloke pou kòb lekòl tcheke m. Yo fò n pale papa. N ap pale. Fò lekòl la wè. N ap pale baz. Pa gen pwoblèm. Anfòm. Gade, gade, gade misye, kounya l ap ranse. L ap ranse nan yon kesyon bagay lekòl. Kounya m ka peye lekòl pou piti a wi. M te ka ba l nimewo men mwen l ba l li m twòp. An m ale. Mesye, ou wè lè w nèg fò men, yon pakèt bagay men. Gade yon sèl fwa, Ronik annik fè ti devwa avè m men, epi bagay yo te trè fasil men. Gade se e mwen menm mwen ta fè egare men. Epi sa k fè m pa t nan mouvman, Rony di k ale la pou mwen men. M ta fè enbesil a tèt mwen men si m pa t ba misye epi men. Pase non mwen. Lendi la, w ap wè pou pwofesè sa t ap tèlman kontan men. Ane misye m fè devwa a trè byen pou li men. Kouz! Kouz mwen! Ou pa mwen kouche lakay la, depi ou fin fè espageti a, m fin manje espageti a kouzin mwen kouche kouche mwen kouche. Mwen santi kò m. Enben, lage kò a non. Mwen m la. Mwen ou konnen se afè pa lekòl mwen, m ap jere mwen menm. Ou konn ba yo kouz, ou konn ba yo kouz, fòk toujou ba yo kouz. Fòkè ou ye monchè, fòkè ou ye. Kouzen? Sa gen? Ou antre kouzen? Misye pa janm pa nan fon lekòl non, fò fè devwa men devwa, devwa, devwa chak jou men. Kouzen, m pale ak kouzen. M bezwen pale ak kouzen. Chita kouzen. Chita kouzen. Chita kouzen. Non chita fò m pale ak kouzen. Fò m pa ka pale ak kouzen men. Sa k pase w? Pase kouzen, ou fon bal la kouzen, e kouzen mwen se vre. E pa paske ou vin nan polisye a kouzen, ou fè ale kounya ou vin kriye nan pi kouzen. Monchè kouzen gen bagay ou pa sipoze pran nan men moun menm. On nèg pa ka chita ap mande konsa menm pou l ap eskalade moun menm. Bon kouzen ou menm di w kouzen menm. M panse kouzin mwen di w konsa, moun nan se yon endikape li ye kouzen. Mwen kwè men de tout jan tout fason men nou pa sipoze soti menm. Bay, misye pa malad vre. Genlè se yon biznis misye ap fè menm. Imajine se brase misye ap brase moun menm. Kouzen m pa kwè sa se verite kouzen. Pou moun pa malad kouzen, pou moun nan pran pòz kokobel kouzen. Sa vrèman terib kouzen oh. Ah monchè kouzen. Aprè sa map pale avèw kouzen, m wè w gad pran w, wap goumen avèm kouzen. Non monchè. Ou wè si m te yon misye? E sa m vle mwen tap fè l? E pa bliye, mwen tap menm jwenn pou antere men. Pa bliye, wa wè fanmi an. Pa gen sistèm de moun gen gwo sans a kouzen. Baz, gen moun depi w touye yo kouzen, ou pa bezwen konnen. Non kouzen, non kouzen, pa e pa paske ou nan afè bay leta kouzen, ou panse ke ou gen pouvwa pa nenpòt bagay non kouzen. Fò w poze w kouzen. Mwen kouzen, mwen kouzen, m pa pase mal pou ou. Non monchè, bagay la fè m mal menn. Gen moun ou pran pitye pou yo men e pa sa l ye vre menn. Bon. E pa sa l ye, man. Mwen kwè kouzen. Se biznis, se biznis k ap fèt nan lari a. Sa fè m di kouz mwen, lè w vin la, fòk m ka pale avè w. Se menm jan tou, pa egzanp, pale avè w, man. Ou antan kontre yon moun ki gen pwoblèm, ou pa ka jere l, man. Akoz ou konnen twòp nèg, twòp moun ap bay fek deyò a, tankou moun nan bay gen pwoblèm nan, bon, ou jere l, epi moun nan ri w dèyè w, man. Toujou gen sa, man. Monchè, men mal, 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 mal. Men kouzen, men si pa egzanp ou ta soti lè w pa wè m, kouzen, m devan, ale, m devan. Pa gen pwoblèm. M devan bay a devan, ale, kouzen. Dakò, patnè pa m. Pa gen pwoblèm. Yeah. Bon, bon, m soti, bon, m kite machin nan la. M pral pran yon ti van deyò. Ay, m fè twòp tan anndan. Bon, m soti a tout chèz mwen. Mesye men, pa konn jodi a menm non mesye. Gade yè tan byen bèl yè men. Tan byen bèl yè men. Gade jodi a la tan fè grimas men. Pa pase kote. Kote blòdè yo la mesye? Pa gade jodi a m sou lari la, gade m pa pyès. Kite m poze m la toujou. M panse toutalè la m panse m ka jwenn yon nèg. Bon, m wè si m ka fè yon apèl tou an menm tan. Ah, m pa konnen misye. Misye vakabon twòp. Vakabon twòp. Pa fè anyen serye. Rele l la, anpil pale anpil li pa fè nan tèt moun. Ok. Mesye, lavi a vin nan mal kounye a mesye. Se yon lòt bagay nèt menm. Epi jan li ba sa mesye, m sipoze met blòdè m deyò tout pou m viv. A tout byen chita la, lekòl la bon se vre men tout jounen mwen se kouzin mwen m ka ede m a kouzin m. Ay sa mwen m pa nan grimas sa non. Fòk m debouye m. Jèn gason m ye fòk m debouye m pou m bay tèt mwen manje wi. Ay, gad on van. Ay, bèl ti flè la, bèl ti flè a, ti bagay. Gad on ti fanm la, ta sa. Oh oh. Gad on nèg. Gad on frè. Sa cho. Ah, ou pa konnen, nou poze men konpa yo apa. Ou konnen poze n poze n? Ah, la kwa sa se ou pa etranje. Lakay mwen byen frè. Pa etranje men. Yo, mon santo men, sa ki nan peyi a pa? Monchè, nèg ap boule baz. Yo, li kwa di m se ti fanm nan ki pran tout non nèg nou apa. Monchè. Pale kare. Bagay sa a depi w tande nèg gen ti fanm nan kay baz se pi gwo bagay wi malgre sa w konnen ti se sa m nan nou pa ka kite. Nèg jènjan. Alo? Sa k gen la cheri? Ou gen news pou mwen? Ban m zen non pitit. Oh oh! On moun sa yo kite? Jan manzè te zizi! Jan manzè te estera, l t ap estera nan tout lari. Kwè se nèg la e pou li sèlman. Ehe, tèt chaje! Nou te m di kote w m ap soti la wi. M ap rive kote w kounya cheri pou ban m zen. Enben ok cheri. Bye. Ou kwè moun sa yo kite vre jan manzè zizi sa? Humm bon. Frè m di w la baz fòk ou jere ba yo baz. Pa fatige w baz. Ah bon paske fò jere tout bagay fò jere ba yo. Bon, m ale m ale m ale m ale baz. Yo, m konte sou ou men. Patnè. Sa k tonbe? Nimewo a tonbe frè. Yo, sa, isi a bon baz. Depi sa baz, w ap vin kanmenm baz. Deja m pa renmen sa, sa m ap vin nan zòn nan pi souvan. Pi souvan monchè, wè, mwen, dat m ap plen pa mò, kounya, w ap vin la toujou kounya. Monchè bèl timoun ou menm. Non, kouman sa bèl timoun? Mwen wè la, mwen, gen moun k ap prale monchè. Bon fanm nan santi bon baz. M ap pale avè l menn, fò m jwenn yon pafen menn k ap monte anba nen l. Ah non, fanm nan santi bon. Bon, bon, e pase la baz, bon, san pafen dèyè la, wa. Dèyè a, yo ta bon baz. Eben, yo kontan menn, a di, eben, de tout fason baz, paske mwen la m tou poste menn, la m tou poste menn, paske de tout fason menn, mwen poste la baz, la m. Ben n ap toujou baze la pase. Mwen lè la, la baze. Prensipalman pase la, ti demwazèl lan pase menn. Enben, pa pwoblèm non la baz. M panse ke tout fason la mwen menm, m pral antre, paske m gon lòt bagay m pral jere, ou konnen on devwa m gen m pral fè anndan. Mwen menm m pa prese non menm. M te kontan wè w papa. Enben, n ap pale jwe. N ap pale. Pa pwoblèm. Ok patnè m. Yeah, yeah.